Hello! Bonswa tout moun ki pral tande videyo sa. Se yon videyo m ta renmen nou pa pase sou li, tande l epi share l pou mwen, silteplè. Videyo sa konsène tout atis yo, m ap pale. Tout atis yo an jeneral. Aprè lanmò Papa Pyè, gen yon bagay ki di m konsa, pase yon mesaj. So nou pa vle atis yo mouri pòv ankò. Atis pa kapab ap mouri pòv konsa. So, m pa konnen si anpil moun pa pral dakò avè m, men anpil moun ap dakò avè m. Konsèy mwen genyen pou nou menm atis yo, nou bay twòp, epi nou resevwa twòp, nou resevwa nothing, anyen. Nou bay anpil, nou pa resevwa anyen. Le poukwa? Nou pran tout sa nou fè nou mete nan YouTube. Nou mete tout chante nou, tout bagay nèt nou lage l nan YouTube. Ok m konnen views yo konte nan YouTube, n ap touche. Men pouki rezon nou pa lage yon ti kras? Lage yon ti kras, tankou album nan soti, epi ti mizik nou konnen k vrèman ki byen kanpe nan album nan, nou lage yon ti apèsi sou li. Epi album nan ap vann toupatou. Album nan ap vann toupatou. Si se sou Jump n ap mete yo, oubyen si se app, de app n ap envante pou moun peye achte album yo, moun ka toujou peye achte album yo nan app pou genyen sou telefòn nou an. M pa konn kòman nou pral fè l, jan ameriken fè l, fò achte mizik sa, fò achte sa, fò achte sa. Lòt nasyon yo fè l yo menm, yo ma lage bagay yo nan YouTube, men se apre yo fin fè kòb avèk yo. Kalite movie afriken m ap wè nan YouTube, movie sa yo m gentan wè yo lontan, depi lè yo te soti lontan, yo lage yo. So nou lage tout bagay yo nan YouTube, nou pa prè pou sa because nou menm Ayisyen, nou pa ede lòt. Ayisyen pa vle pyès lòt Ayisyen depase l nan anyen. Si se yon dola pou y al ba ou, pou yo konnen dola sa pral fè w gen milyonè, yo p ap ba ou l, yo p ap dakò sa. So konsèy mwen, pa lage tout bagay yo nan YouTube, ni movie, ni mizik, ni lòt bagay nou fè, ni lòt anbyans. Pa lage tout. Si gen yon app n ap envante, envante app lan. Men make sure tout bagay yo gen non ayisyen ladan yo because Spanish yo pran devan nou. Tout Spanish yo, yo use non yo, use lang yo a pou bagay yo avanse. Nou pa bezwen franse la, nou bezwen bagay nou ekri an kreyòl. Se ayisyen yo konnen sa, menm si kreyòl la fransize, so n ap pran kreyòl la pito. So, konsèy mwen, pa lage bagay yo konsa ankò. Pa lage yo, pa lage yo, pa lage yo. Fòk moun yo achte. Yon apèsi vo anpil bagay. Li fò kouri al gade sa t genyen. Nou lage twòp bagay. Tout moun nan HMI lan, met tèt nou ansanm. Fè reyinyon, fè de reyinyon, nou bezwen moun ki pou pale avèk nou. Pase ide nou pou nou ka vin jwenn yon konklizyon, pou nou konnen kisa nou pral fè next year. 2018, m vle l ta chanje. M vle yon chanjman pou tout atis yo. Si atis yo ap redi panse pou nou fè brain yo travay pou yo envante yon bagay pou fè nou happy, yo sipoze jwenn pou li. Atis yo ta sipoze rich menm jan tout atis isi. Men nou menm Ayisyen parèy nou, len pa vle wè lòt, nou pa vle lòt avanse. So nou vle sa fini. Panse yon lòt jan. Gen de sistèm nou antre tèt nou, sistèm sa yo poko sistèm pa nou. Nou menm Ayisyen, gen sistèm ki pa pou nou. So m vle mesaj sa pase mezanmi. M vle mesaj sa rive kote pou l rive. Pou atis yo pa mouri pòv. Pou atis yo jwenn respè yo nan sosyete a, ayisyen an. So nou vle sa, mwen vle sa, anpil lòt moun ap vle sa, anpil moun p ap vle l, men alafen, y ap vin vle l. So se te konsèy mwen pou atis ayisyen yo. Chanje bagay yo pou 2018 lan, fè yon lòt bagay. Mèsi guys, tout moun ki pral tande l. Mwen renmen nou tout. E m vle chanjman. Bye guys.